Pou m kapab pwononse les paroles de Dieu. Pawòl ki gon verite ladan, car nan Jan, li te di nou ke au commencement était la parole, et la parole est avec nous, est avec Dieu, et la parole est Dieu, une parole pleine de vie. Pa respè pou pawòl Bondye, n ap mete nou debou pou nou kapab li Lik 5, vèsè premye rive nan vèsè 7. Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac deux barques, d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque il enseigna la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon, Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et leur filet se rompait. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et ils remplirent les deux barques au point qu'elles enfonçaient. Mèsi, sa se pawòl Bondye. Mèsi, asseyez-vous. E nou vrèman remèsye pastè Fred, pastè Pierre d'Haïti, pou opòtinite sa ke li ban nou e pou temwanyaj ke li fè, paske gen de bagay ki fèt ou pa konnen kòman fè yo fèt, e petèt se aprè 15 an, 20 an, 30 an w ap reyalize l. Sa fè m sonje mwen gen yon kondisip mwen, avan menm ke nou rantre nan mesaj la, e nou fè ekòl primè nou ansanm a Saint-Louis-du-Nord. Misye abite Aruba. Se te yon bon zanmi m. Sa fè lontan ke m pa wè l, epi m al an Florid, m rankontre gran frè l. Epi m ap mande gran frè la pou Carlo, misye rele Carlo Moïse. Epi l di m misye se Aruba l ye, l ap viv Aruba. M di pou jan m te byen avèk misye, m gen prè de 20 an, 25 an depi m pa wè li, ban m nimewo telefòn li, m a rele l Aruba. Et c'est ainsi que mwen pran nimewo telefòn li nan men gran frè l, mwen rele l. Epi n ap pale, n ap fè pale bagay ki pase lontan, lè nou te lekòl, tout bagay sa yo a Saint-Louis-du-Nord. Men, youn nan bagay ki te vin yon ti jan etone m, au beau milieu de la conversation, epi misye di m konsa ke, Widz, ou konnen ou se premye moun ki pale m de Jezi? M di a Carlo, monchè, w ap betize, kòman m te, ki lè m te wè w pou m t ap pale w de Jezi? Misye di wi, se ou premye pale m de Jezi. Epi misye di m konsa ke, antouka, ti grenn mayi sa a ou te plante nan tè a, li fè yon gwo, ti grenn sa w te plante nan tè a, li fè yon gwo pyebwa. Aktyèlman la, m se pastè, m ap dirije yon legliz Aruba. Yon bagay m pa t konnen, m pa t menm panse sa. Men li di l, m di bon, antouka, s on sèl bagay mèt la di, mèt la di seme, se li menm ki mèt mwason an, se li menm l ap leve li au temps convenable. Jodi a, nou anfas de yon tèks ki trè enteresan e genyen de pèsonaj santral nan tèks la ke nou pral eseye dans la mesure du possible fon ti pale de li. Si nou ta vle bay yon sijè a mesaj nou, n ap rele l konsa. Pa dekouraje, jou delivrans ou a ap rive kanmenm. Pa dekouraje, jou delivrans ou an ap rive kanmenm. Men poukisa nou twouve tit sa a? Kote tit sa soti? Èske genyen yon bagay nan tèks la ki fè nou panse a tit sa? E gon ti pwovèb kreyòl ki di, lè l fè pi nwa, se lè sa li pral jou. Genyen yon evènman k pase. Genyen yon pwoblèm ki rive. Gen de pwoblèm ki nan tèks la, e de pwoblèm sa yo, yo merite solisyon. Premyèman, Dye, li kreye le ciel et la terre, li kreye la nuit e li kreye le jour. Lè n ap konsidere Pyè, Pyè potko, Pyè se te yon pechè pwason, Pyè potko pechè dòm. Men nou pral wè kisa, ki tip despri ki te anime Pyè e tip despri sa yo pèmèt aske Pyè vin delivre. E se twa pwen sa yo tou ke nan mesaj nou, nou pral eseye pale de yo. E se de twa tip despri, se espri de sèvis, espri dobeyisans e espri de pataj. M ap repete l ankò, se twa pwen sa yo ke nou pral devlope, espri de sèvis, espri dobeyisans e espri de pataj. Wi, nou di pa dekouraje, paske jou delivrans ou ap rive kanmenm. Nou konnen tout moun abitye avèk fènwa. Pyè te rive yon kote, gon kesyon, gon pawòl ke Jezikri te mande l. Gon bagay Jezikri te enstwi l pou l fè. Men Pyè, li te santi nesesite pou l te kapab fè yon mizopwen. E nan mizopwen sa a, Pyè te di, Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Aktyèlman, nou konnen 90 pousan de moun pa ta renmen al travay lannuit. Paske lannuit, li fèt pou dòmi, pou kò a repoze. Men sepandan, les circonstances de la vie fè ke genyen moun se nan nwit yo oblije ale travay. Ebyen Pyè, tip de travay ke l t ap fè a, li te twouve l nan obligasyon pou l te kite madanm ni, pou l te kite pitit li, pou l te kite kay li, men pou l te pran lanmè a pou l t al peche pwason. Paske Pierre avait une grande responsabilité. Responsabilité d'abord envers li menm, responsabilité anvè fanmi li e responsabilité tou anvè ti machann nan tou ke l gen kontak avè l k ap tann pwason an pou l al pwomennen pou lòt pou l ka pou moun pou l ka vann pou moun ka achte. Men sepandan, Pierre pa t yon novis, Pierre pa t yon apranti pechè, paske yon apranti pechè pa t ap gen, pa t ap gen kannòt. Pierre te gen kannòt pa l, li te gen filè. Sa vle di ke Pierre était une personne, Pierre se te yon moun ki te konnen sa l t ap fè a. Li te gen eksperyans, li te konnen tout kote, tout kwen ke l ka jwenn pwason e konn ki estrateji pou l devlope pou l kapab jwenn pwason. Paske metye pa l se te pêcheur de poisson. Men, genyen yon moman ki vin rive. Nou konnen ke lanui senbolize lobskirite. Si pa gen limyè, moun ki sot nan pwovens menm jan avè m yo ka konprann sa, lè lapli tonbe, epi gen fènwa, pa gen lalin, w ap mache, se lè pye w tonbe nan dlo, nan twou labou, ou rann kont se nan labou pye w tonbe. E nou konnen kiyès tou ki opere lanui, yo rele yo les chevaliers de nuit, e genyen yon moun menm ki gon tit ki opère la nuit, paske yo rele l le prince des ténèbres. Et le prince des ténèbres n'est autre que Satan le diable. E se sa k fè, lè nou menm, mwen menm avèk ou n al dòmi, nou di, je me couche et je m'endors en paix, car tu me donnes la sécurité. Paske lè n ap dòmi an, Prens dè tenèb la, se lè sa a li pwofite pou l ap vizite. Men erezman, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ebyen, dans le métier de Pierre, te genyen, li te fè fas a yon sitiyasyon. Tankou Pyè ta kapab di, après cette journée, cette nuit sans rien prendre, sa m a di lakay lè m a rive. Sa m a di lakay lè m a rive. Sa m va di ti machann yo lè m a rive. Ebyen, Pyè, aprè l fin pase tout nwit lan san rien prendre, ebyen, li te deside pou l te desann atè a epi lave filè l. Ce que ki pral antrene nou nan lè n ap konsidere Pyè, gen anpil nan nou ki, à un moment ou à un lòt nan vi nou, nou jete filè adwat, nou jete filè agoch, nou ap chèche travay, nou pa konn kisa pou nou fè. Yo mande nou, nou depoze rezime la, nou depoze rezime nou, n ale nan book fair, nou frape, nou frape, nou frape. Epi nou travay toute la nuit, anyen pa mache. E gen defwa, nou twouve nou nan yon sitiyasyon, nou di bon, nou fini ak sa, nou dekouraje avèk tout bagay. Pwobableman, nan moman sa, Pyè te santi l dekouraje. Ansanm avèk konpayon l yo, paske ils ont travaillé toute la nuit sans rien prendre. Wi, se sa k te rive. Toute la nuit sans rien prendre. E y ap lave jou, y ap lave filè yo pou ale. Men sepandan, e se la a nou pral pale de twa pwen yo. Èske gen moun ki raple nou de pwen ke nou di yo? Se espri de sèvis, espri dobeyisans e espri de pataj. Men, ou kapab poze tèt ou kesyon, yon pasaj konsa, kote espri de sèvis sa a rantre? Yon pasaj de ce genre, kote espri dobeyisans sa a parèt? Epi espri de pataj, kote l parèt la? Paske c'est une question de filet, de jeter filet. Nou pral eseye analize le comportement de Pierre pou nou kapab dekouvri twa tip despri ki te anime l, e se sa k fè, lè nou rann kont de tip despri sa yo, e mwen di konsa, pa dekouraje, paske jou delivrans ou an ap rive kanmenm. Espri ki te anime Pyè, lespri de sèvis. Nan pasaj sa ke nou sot li la, nou wè ke Jezikri te genyen yon pwoblèm. Jezikri te gen yon pwoblèm e te sipoze fè fas a pwoblèm sa a. Jezikri te gen yon pwoblèm, li te bezwen yon solisyon a pwoblèm sa a. E ki pwoblèm Jezi te genyen? Gen moun ki kapab di Jezi pa gen pwoblèm. Paske Jezikri, metye l se solisyone pwoblèm. Metye l se rezoud pwoblèm. Men, nan pasaj sa a, Jezi avait un problème. Pwoblèm Jezi se ke te genyen yon foul ki te amase bò kote l. Te gen yon foul ki te bezwen tande la parole de Dieu. Men, pa t genyen podyòm pou Jezi kanpe pandan ke, gade, gade, gade pou wè. Ou wè m pi wo pase nou tout la. Èske se pa vre? Paske, sou kisa m kanpe la? M kanpe sou yon podyòm, tout nou tout ap gade m, tout zye wè m, zye brake sou mwen, lè m vire m wè frè Moleyon ap gade m, sè Jakit ap gade m, madan pastè Pyè ap gade m, tout moun ap gade m, paske m nan wotè kote ke tout moun kapab wè m. Jezikri avè yon pwoblèm, paske foul la te prezante devan l. Èske te gen podyòm kote Jezi te ye a? Èske te gen yon ti bout mòn pou Jezi te kapab kanpe, pou moun te kapab wè l, pou l te kapab delivre mesaj li? Non. Jezikri avè yon pwoblèm. E pèp la te aswafe de la parole de Dieu, e Jezikri te dwe efektivman delivre cette parole ki te kapab bon pou nanm yo, ki te kapab bon pou kò yo, e ki te kapab nouri yo, paske pawòl la, li la pou nourrir les cœurs, pour nourrir les âmes. C'était le problème de Christ. E kòman Jezikri fè vin jwenn solisyon a pwoblèm nan? Jezikri vin jwenn pwoblèm nan, solisyon a pwoblèm nan, nan ti kannòt Pyè a. Se ti kannòt Pyè a ki te vin solisyon, ki te vin sèvi Jezi de podyòm, ki te vin sèvi Jezi de ti pòt, de estrad pou l te kanpe, pou moun te ka wè l. E Jezikri, li te itilize ti kannòt, la barque de Pierre. E li mande Pyè, ann fè yon ti ekate nou pi devan, paske pou pèp la te kapab wè l, pou tout moun te kapab wè l pi byen, epi pou l te kapab delivre mesaj de la parole de Dieu. Le problème de Jésus a trouvé sa solution dans ti kannòt Pyè a. Men kounye a la, ou kapab imajine w, Pierre, après avoir passé toute une nuit sans rien prendre, Pierre, dans un esprit de service, li mete kannòt li a au service de kiyès? Au service de Christ. Non seulement Pierre a mis la barque au service de Christ, Pierre mete li menm tou au service de Christ. Paske Pierre, nou di, ils étaient descendus, yo t ap lave filè a. Kounye a la, nou kapab konprann Pyè monte nan bato a ansanm avèk filè a. Non sèlman Pyè mete byen li o sèvis de Jezi, men li mete li menm tou o sèvis de Jezi. Se de aksyon sa yo, lespri de sèvis. E ou kapab konprann jan tip de espri ki anime Pyè sa, ebyen, Jezi pran plezi ladan l, paske Jezi a di, je ne suis pas venu pour être servi, mais pour servir. Sa vle di ke Pyè, o depa, si Jezi t ap teste Pyè, Pyè gentan pase premye egzamen an. Paske Pyè s'est mis au service de Christ. Li pa di konsa ke wi, m fin pase tout une nuit sans rien prendre. Paske sa konn rive nou. Nou andwa fin travay, nou fatige, nou pase yon nwit oubyen yon lajounen n ap travay, epi gon moun ki gon emergency, gon moun ki gon pwoblèm, li di a monchè m ta renmen w rann mwen sèvis. Epi w di a m tou fatige, fatige. Men antretan w gen pwoblèm. E la Bib la di l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Pierre te mete bato l au service de Christ. E non sèlman sa, Pierre te mete bato l au service de Christ, ki fè Kris kontan, ki fè Jezikri plezi anpil. Paske lè nou li nan Matye, Matye, e m kwè ke Matye 20, Matye 25, lè nou pran Matye 25, apati di vèsè 31 pou rive nan vèsè 40, gade kisa lè w pran les brebis et les boucs, yo titre l. Se dans un esprit de service. Mèt la di konsa ke, mwen te grangou, venez, li pran sa k adwat yo, di, venez. Mwen te grangou, ou ban m manje. Mwen te swaf, ou te ban m bwè. Mèt la, kilè n te wè w grangou, nou te ba w manje? Kilè n te wè w swaf, nou te ba w bwè? Kilè n te wè w nan prizon, nou te vin vizite w? Men, mèt la di, tout sa w te fè pou youn, se pou mwen menm ke w te fè l. Amèn. Ebyen, se espri de sèvis sa. E ou wè kisa l di lòt yo ki pa t fè l? Li di yo, deyò! Paske m te grangou, ou pa t ban m manje. M te swaf, ou pa t ban m bwè. Sa vle di ke, aux yeux de Christ, aux yeux de Dieu, aux yeux de Jésus, l'esprit de service est très important. E Pierre te reyalize premye tès sa. Sa ap mennen nou a dezyèm pwen ki se espri dobeyisans. Mezanmi, ann antann nou. Ou moun ki fin travay, ou pase tout tan w nan lanmè, van ap bat ou, ou konprann, epi ou pa pran anyen. Non sèlman ou mete bato w, ou mete ou menm o sèvis de Kris. Nan menm tèks sa a ke nou sot li la, genyen 3 rekòmandasyon, gen 3 enstriksyon ke Jezi bay Pyè. E Pyè obeyi. Premyèman, lè Jezi nan bato a, li di Pyè, ann ekate nou enpe pou foul la kapab wè, pou l kapab delivre mesaj la. Pyè pa di Jezikri, m fatige, fatige, ou nan bato a, ou konprann, degaje w. Pyè pa di sa. Pyè pran zaviwon l, li avanse yon ti kras, pèmèt aske Jezi delivre son mesaj. Foul la te kontan, moun yo te beni, epi Pyè egzekite enstriksyon de Jezi an montran son obeyisans a Kris. Dezyèm enstriksyon ou dezyèm rekòmandasyon ke Pyè bay Jezi, ke Jezi bay Pyè, padon, li di, avance en pleine mer, en pleine eau. Sou dezyèm rekòmandasyon, ann avanse en pleine eau. La ankò, ou kapab konprann, yèswa, m te an plèn o a. Yèswa, m t ap peche la. Yèswa, m te la. Epi bon, misye di m, Pyè pa poze kesyon. Pyè, ankò yon fwa, li pran zaviwon l, li pran, li kase tèt bato a, e ti kannòt la, epi l avanse an plèn o. Se yon akt dobeyisans. Men, Pyè avanse an plèn o, men Pyè pa konnen pou ki rezon. Epi kounye a la, Jezi di Pyè, jete filè. Li pa di l jete filè sèlman, li di l jete filè a pou peche. A, la, gon ti pwoblèm. Jete filè a pou peche. Gon ti pwoblèm la. Èske nou dakò avè m? Amèn wi. Gon ti pwoblèm la. Jete filè a. Oh, mèt, ou di m jete filè a. Bon, yèswa m te la. Se la m t ap peche yèswa. Mèt, se sa k fè Jezi, Pyè di, Mèt, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Sa vle di ke kote w di m pou m jete filè a, mèt, m te la deja. M jete filè a, m rejete l, m rejete l, m jete l, m jete l, m pa janm pran anyen. Bon, mèt, apa w di m pou m jete filè a? Men, gen de fwa, atitid mwen menm avè w, m t ap di, mèt la, ou konn sa k pase? M ap gade, m p ap dakò avèk sa. Non, mwen menm, non, bon, bon, m te la, w ap di, non, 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 non. Si w vle pran filè a, ou mèt pran l, ou mèt jete l. Men pa mwen k ap jete l. Men Pierre ne l'a pas dit. Pyè pa di sa. Pyè di, sur ta parole. Paske l konnen ke pawòl la, li gen efè. Pawòl la se wi e amèn. Dayè, Jésus-Christ est la parole. Epi Pierre a dit, olye ke Pierre diskite avèk Jezi, olye ke fè kòlè avèk Jezi, Pyè di, Sur ta parole, m ap jete filè a. Pierre, sur ta parole, Pierre obeyi. E se sa k fè nou di ke Labib la, Labib la di nan 1 Samuel, li di, L'obéissance vaut mieux que sacrifice. E genyen menm levanjil la di w konsa ke si vous êtes docile, vous mangerez les meilleures productions du pays. Et si tu obéis à la voix de l'Éternel, kisa l ap fè? L ap fè w en tête de toutes les nations. Selon Deutéronome. Pour vous dire que Pierre, dans un esprit d'obéissance, Pierre pase dezyèm tès la. Pa bliye, yo toujou di un bienfait n'est jamais perdu. Nou konnen ke Jezikri te gon pwoblèm. Èske nou sonje sa, hein? Le problème de Christ. Kiyès ki te solisyone pwoblèm Jezi an? Pyè. Li te solisyone pwoblèm Jezi an. Li te mete bato l, ti kannòt la nan sèvis Kris e l te mete li menm nan sèvis Kris. E non sèlman l fè sa, li obeyi a Kris. Sa pral ramne nou a twazyèm pwen an. Paske gen de fwa, Nou ap mache, nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa konn si pou nou monte, si pou nou desann. Nou wè tout bagay sanble nwa pou nou menm. Men, nou rete an plas. Nou pa bouje. Tandike, gon otè ki di w, Homme qui marches, tu ne connais pas le chemin, ce chemin tu le découvriras en marchant. Nou rete sur place. Epi, lè yon moun vini, ou di, wi, m tou fatige. Ah, moun nan di w, ann ale tèl kote. Men, èske w konnen delivrans lan se lòt bò a li ye? Èske w konnen sa? Paske gen de fwa, ou konn ap, ou konn nan yon djòb, n ap fè yon ti parantèz, ou andwa nan yon djòb. Epi w ap plenyen, w ap mande Bondye pou Bondye ba w yon pi meyè travay. Men si w toujou rete nan travay sa, ou p ap jwenn meyè a. Gen de fwa, gon bagay ki rive, ou revoke nan travay la, paske sa k ap tann ou an, li pi bon paske sa. Men si w toujou rete la, ou andwa pa ka jwenn meyè a. Twazyèm pwen an se lespri de pataj. Si gen yon bagay ki anpeche mwen menm avèk ou jwenn la benediksyon de Dye, se paske nou pa kiltive sa nou rele lespri de pataj. E la Bib la di o dènye jou lèzòm devyèn fanfaron, egoyis, ami de lajan. Se yon kesyon de tout pou mwen menm, rien pour les autres. Se atitid sa a ke mwen menm avèk ou, nou genyen. E dèfwa ki anpeche nou, nou delivre. Paske la Bib la di, celui qui donne reçoit. Depi w pataje, w ap jwenn e benediksyon Bondye ap devèse sou ou menm. Se konpòteman sa a ke nou genyen. Ou andwa nou travay, epi y ap pran moun. Ou konnen sè a la a, l ap jemi, l bezwen travay. Olye ke ou pataje enfòmasyon, ou fè demach pou li menm, pou l ka jwenn djòb la. Ou di, en en, kote m ye a, m pap deal avèk Ayisyen. Alò ke, menm jan Bondye te mete Estè nan pozisyon pou l te kapab sove pèp la, Bondye mete w nan pozisyon pou si ou moun dan le bezwen, pou w kapab sove l, pou w kapab rale l. Menm zo w ap souse a pou l kapab souse l tou. Esprit de partage. E nou wè l nan atitid menm egliz primitiv, les premiers chrétiens. Yo vann pwodui yo, selon Actes des Apôtres. Yo vann pwodui yo, yo vann byen yo e yo distribiye l selon les besoins de chacun. L'esprit de partage. Pierre te kiltive lespri de sèvis. Li te kiltive lespri d'obeyisans. Men gon lòt bagay ke nou vin dekouvri che Pierre, ke l kiltive tou, lespri de partaj. Sur ta parole, je jette mon filet. E kisa k te rive? Li ranmase anpil pwason. Sa s on gwo mirak. Paske Pyè konnen, Pyè, pa gen moun ki ka egare Pyè. Si Pyè di w s on mirak, li s on mirak. Poukisa? Paske li te preche la yèswa. Li pa t jwenn anyen. Se t on mirak. Pyè te la. Nou pa konn konbyen minit li te fè la, men li te la. E l t ap peche la menm kote Jezi te di l jete filè a. Men sepandan, lespri de pataj sa a, ke nou twouve l nan vèsè 7, ke nou twouve l nan vèsè 7, e ki di konsa, Ils firent signe à leurs compagnons. Konprann, Labib la pa pale nou tèlman de konpayon paske Jezi Kris te nan bak Pyè a, men nou kapab konprann mesye sa yo, siman yo te gen, yo te toujou bò lanmè a, oubyen y ap lave filè yo, oubyen yo te nan bato a kèlkonk. Men, gon fenomèn ki rive. Gon moman enpòtan ki vin pase. Mesye sa yo, yo pa okouran de li. Sa k t ap pase nan bato, nan kannòt Pyè a, konpayon yo pa te Yo pa t konnen l. Pyè te dwa di, m ap kache sa pou tèt pa m. Zafè kabrit pa zafè mouton. Manman poul fèmen zèl sou pitit li. Men, lè Pyè konstate pwason ap debake, li te kapab tou pran valè epi rès la, li jete li nan lanmè a pou demen swa, pou aprè demen. Men ki sa l fè? Li rele zanmi yo, li rele lòt yo. Li rele yo. Lespri de pataj. Li rele yo. Se te de bak. Èske te genyen youn empty nan de bak sa yo? Tou lè de bak sa yo, yo te ranpli, yo te plen. Paske Pyè te kiltive sa nou rele lespri de pataj. Men, mezanmi, se de kalite ke nou jwenn che Pyè. Men pa bliye, Pyè te di, lè l t ap di nous avons travaillé toute la nuit, gon ti pawòl ke l te di avan. Li te di, Maître. Se konsa l te rele Jezi, Maître. Sa vle di ke ou mèt, n ap pran nan langaj kouran, lè n al lekòl, moun yo rele pwofesè a, le pli souvan, kòman nou rele l? Mèt. Kisa mèt fè? Li bay enstriksyon, li konn bay kanè tou. Si w fè byen, si w resite byen, li ba w E plis oubyen li ba w 10 sou 10. Men si w pa konnen leson an, li ba w zewo bare. Men pa bliye, tout sa yo, tout sa k t ap fèt la yo, yo te fèt dans la présence de Jésus. Jezi te la, Jezi t ap obsève, e se sa k fè. Akoz de espri dobeyisans, akoz de espri de sèvis, akoz de espri de pataj, Pyè pral monte an grad, Pyè p ap non, p ap rele òm pechè, Pyè p ap òm pechè, men Pyè ap deveni pechè dòm. Akoz de lespri, de twa tip despri sa yo ki te anime Pyè. Alò, ou kapab konprann, Pyè tandwa pa t konnen, an konklizyon, Pyè tandwa pa t konnen kote delivrans lan ta pral soti, paske se filè a l t ap lave. On senp sèvis, on senp ti sèvis ke li rann a Kris, on senp sèvis ke l rann a Jezi, li mete bato l, ti kannòt la, o sèvis de Kris. Li mete li menm o sèvis de Kris, epi w wè tout bagay yo, tout bagay yo ap prale, tout bagay yo ap prale, tout bagay yo ap prale. Epi non sèlman sa, kounye a la, Pyè kapab di l ap retounen lakay li avèk kè kontan, paske chodyè a ap monte, ti machann yo ap jwenn pwason pou yo al pwomennen. Tout pwoblèm ap rezoud. Alò sèl bagay m ap di nou, Jezi ke n ap sèvi a, c'est un Dieu de vérité. Sa l di, se sa l akonpli. E pawòl la di, Je sais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Frè m, pa dekouraje menm si w wè bagay yo parèt difisil pou ou menm. Pandan nan moman de tristès ou, nan moman de panik ou, nan moman de gran tribilasyon ou, pa neglije kiltive lespri de sèvis, lespri dobeyisans e lespri de pataj, qu'il en soit ainsi pour vous. Amen.